Ou mete sòs kreyòl la, yon ti zaboka sa a. Si w vini avèk yon blan ki pa konn pale kreyòl ditou, ou ba l manje poul peyi avèk nwa, avèk sòs kreyòl sa a, l ap fè l pale kreyòl kou rat. Mwen menm avèk madanm nan nan zòn Okap, nou toujou al manje nan restoran lakay. La, mwen genyen yon salad langous, se oma ki lokal ansanm avèk zaboka, salad. La, gon diri blan avèk sòs pwa nwa. Manje a toujou pi bon isi a la, an Okap. Epi madanm nan gen anpil bagay ke l ap bay kounye la tou, paske li gen bò kote pa l la, li gen bagay li pi renmen ke li menm li kòmande pou li menm. Sa w di, madanm? Epi kabrit, kabrit lokal ayisyen avèk bannann peze e zaboka, paske sa se sezon zaboka, epi yo gen yon gou ki trè dous. Apre sa, sa m renmen plis ann Ayiti, se akra. Akra ki fèt avèk malanga ki graje. Kibi se yon manje arab, men nou adopte l isit Ayiti, epi nou fè li pi bon pase arab konn fè li. Apre sa, gen diri kole avèk pwa ki trè bon, avèk yon espesyalite de lakay, se pizza. Yo fè yon bon pizza isit, epi pizza sa se mwatye ki vegetarian, li gen piman dous sou li, mushrooms, epi gen oliv nwa, gen zonyon, li trè bon, li trè bon, m renmen manje isit. Chè Senyè, nou vini devan w dan le non de Jezi. Nou mande pou w kapab beni bèl manje sa a. Chè Senyè, di w mèsi pou poul peyi avèk nwa, nou di w mèsi pou salad woma, salad langous la, nou di w mèsi pou akra avèk kibi, nou di w mèsi pou kabrit, taso kabrit la avèk bannann peze, epi nou di w mèsi pou bèl pizza. Men chè Senyè, beni tout moun ki te prepare manje sa a. Beni peyi Dayiti. Nou di w mèsi pou Ayiti kapab avanse nan non w, dan le non de Jezi. Amèn. Ou pap ka jwenn bagay sa nan Boston. Si w se Tony Joseph, Boston, ou gen dwa Miriam, Miami. Ashley Kobe. Ou gen dwa Chicago, nan fredi, lòt bò a. Nou isit an Okap, nan lakay, poul peyi avèk nwa. Kabrit. Sa se taso kabrit la. Avèk yon bon pikliz. Sòs nwa. Woy! Wow. That goat is so good. Yeah. Joel, m kwè kabrit a pi bon pase poul lokal, paske kabrit li toujou lokal. Ou pa gen sa ki enpòte. Mwen konprann ou renmen kabrit la. Kabrit la bon anpil vrèman. Men, lè ou gade poul peyi sa a, poul peyi sa a pa gen menm koulè avèk poul blan. Monchè, se yon bagay koupe dwèt wi. Epi ou menm k ap gade la koulye la, mwen konnen gen ladan nou bouch nou ap fè dlo, men se pa fòt mwen, paske ou konnen, mwen menm, mwen renmen manje ayisyen. Mwen isit nan zòn ke m pi renmen, Okap la. An menm tan, mwen pi bèl madanm sou latè. Premye madanm mwen, dènye madanm mwen, nou gen 43 zan depase maryaj, koulye la, sa se la bòn nouvèl, isit an Okap. Pa bliye, ou kapab swiv Frè Joel sou Twitter avèk Facebook avèk Instagram chak jou, ou ka konn ki kote mwen ye, avèk ki manje ayisyen ke m ap manje jodi a la. Sa se la bòn nouvèl avèk Frè Joel, avèk madanm Frè Joel. Semèn pwochèn, n ap retounen yon lòt kote isit an Ayiti avèk yon lòt emisyon La Bòn Nouvèl la. Sa se La Bòn Nouvèl!